Antanke yon jèn fi granm maten sa, 8 è, pou m gentan koule sa. Pa gon jèn fi k ap dakò fè l. But mwen, m pi alèz a jèn gason yo paske yo plis ankouraje m travay. Epi m santi m pi alèz lè m kote yo tou. Paske jèn fi kounye a yo pa bay moun bon konsèy, se chita, woz dezong epi telefòn. But mwen menm m pa itilize mwayen sa yo. Ya m konstate maten an la m vin la bonè, m vin anpil zonyon gentan plante la. Ou te kòmanse depi yè on dirè. Depi yè. Depi yè w ap mete zonyon nan tè. M ap met zonyon nan tè. Wololo. E jodi a la m ta sipoze fini tout zonyon an nèt. Pou m ka wouze l, epi apre yon 8 jou konsa pou m gentan met pwodui pou m ba l premye tè li, pou l ka grandi pi rapid. Ok, sa vle di nan 8 jou la ou ta sipoze bay zonyon lan pwodui? Wi. Ok, ok. Men kounye a, tè la, ann al di ki jan de pwodui ou mete ladan? Paske gen de moun dèfwa yo mete angrè chimik oubyen gen de moun ki mete pwodui ki prepare, pwodui natirèl yo, sa nou rele konpòs la. Ou menm, ki pwodui ou itilize pou